Jodi a, m vle fè w konnen de bagay. Premyeman, ou se yon limyè. Dezyèmman, ou se yon etwal. M pral esplike w de bagay sa yo. Rezon fè m di w sa, se paske ou se yon moun ki vrèman enpòtan. Bondye pa t kreye w pou l just kreye w konsa. Ou pa t vin sou tè a pou w just vin sou tè a konsa. Ou gen yon misyon ki trè enpòtan. Kèlkeswa moun ou ye a, nan kèlkeswa fanmi, nivo edikasyon w, nivo travay ou, valè lajan ke w gen nan bank, ou se yon moun ki vrèman enpòtan. Ok, ou se yon etwal, ou se yon limyè. Moun ki pa renmen pale twòp lan, dèfwa se li menm ki genyen pi bon konprann. Paske l ap tande, l ap swiv tou. Ok, so, pa okipe pèsonn moun ki ap entimide w. Pa okipe pèsonn moun k ap di w konsa, se show off w ap fè, e w ap montre moun, w ap fè moun wè. Pa okipe pawòl sa yo. Dèfwa, pawòl sa yo, yo vini pou yo bese w, pou yo kapab imilye w tou. Sa pou fè ou menm. Si w se yon moun ki vrèman entèlijan, ki vrèman veyativ, w ap vin konprann sa. Paske ou enpòtan. Moun ki toujou sou tèt lan, dèfwa, se li menm yo toujou ap ka konnen. Y ap anmègde. Poukisa? Paske ou enpòtan. Bondye pa t just kreye w sou tè a konsa, konsa. Non, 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 non. Menm ditou. Sa ke ou sipoze konnen de tèt ou, ou sipoze onèt a tèt ou. Ou sipoze konsyan a tèt ou. Dèfwa ou te gen dwa fè yon peche, oubyen ou di yon pawòl, oubyen ou te fè yon mistake, an nou di ou te fè yon erè. Pafwa, erè sa, li pral ede w grandi. Fòk ou tonbe byen ba. Fòk ou kwè, fòk yo pase pye sou ou, kwè kapèt la, sandal, eksetera. Fò yo imilye w, fò yo di w p ap janm anyen. Dèfwa se pawòl sa yo ki pral plis motive w, voye w monte nan prent tounen yo. Ok? Lè sa, lè yo wè w ap pase, y a sezi wè w. Pa koute sa yon moun ap di de ou pou l rabese w. Pa koute sa yon moun ap di de ou pou l fè w wont, pou l fè w wè w pa enpòtan. Pa kite sa rive w. Kite moun nan pale, kite moun nan di sa l panse, kite moun nan di bagay de ou menm, paske ou pa ka kontwole sa moun nan ap di de ou. Se vre ou pa ta renmen moun